Travay pa w si se kidnape moun. Travay pa w si se kreye ensekirite nan peyi a. Mesye dam kidnaping yo, m ap di nou sa, n ap travay pou nou sou nou, paske gen de gwoup, gen de antrenman k ap fèt nan peyi a la. Mwen konnen ke y ap travay pou yo rive sou nou, paske bagay yo p ap fasil, gen bon teknoloji k ap mete, e gen anpil nan kidnaping yo, tout moun konn se kidnaping politik ke yo ye. Tout moun konn sa. Sèt istwa pou nou rete nan benyen kache lonbrit la, se nan pa pale m pa pale ki te fè pèp la te manke manje m. Jodi a, m pran desizyon depi 15 oktòb 2019, menm jan ak Tele Ginen, m di bagay yo jan yo ye a papa. E pa mwen y ap manje ankò. Kidnaping yo, 80 pousan nan yo se politik. CNDD a ki la a, si yo pa di sa, se nan ipokrizi yo ye si yo pa di nou sa. Jodi a, se pou pawòl yo pale. Se pou yo di a, an nou kidnape entèl, pèp la ap leve, pou pèp la leve. An nou kidnape entèl, pou pèp la leve, mesye. Pèp ayisyen an pa egare. Yo pa egare ankò. Je yo klere kounye a, mesye. E yo gen yon lidè, men l kanpe devan yo. Prezidan yo te vote a, moun ki la pou goumen pou yo a. Moun ki kanpe, ki touse ponyèt li pou goumen avèk nou an, mesye, men l la. Li pa egare ankò. Si nou bezwen pouvwa, òganize nou mesye, mete kalm nan peyi a. Sispann bay kidnaping nan mwen. Paske fò n pa bliye, nou sonje an 2013 kisa k te pase? Nou te mete men nan kòlèt yon gwo nèg k ap kidnape moun. Jodi a nou prèske rive sou ou. Sispann. Se mwen k di w sa. Lè sa a, m a tande gen pèsekisyon politik, m a tande gen plenyen. Men mwen menm nou konnen m, se kiyè bwa m ye, m pa pè chalè. Nou konnen m deja. Si m goumen avè nou pandan 4 an 3 mwa, e pa ti 9 mwa k rete a m pa ka goumen avè nou. Sispann. Fò n sispann. Peyi a mande lapè. Peyi a mande viv ansanm. Peyi a mande tèt ansanm. Ayiti bouke. N ap fè l depi lontan. M sonje on prezidan rive prezidan an 1990, 91. Li pa menm fè 7 mwa, koudeta. Li tounen 2004, koudeta. Kot bagay sa fò n sispann nan peyi a. Afè voye ale a, mwen lè m prale, m ap tounen nan peyi m mesye, m di nou sa. M di nou l, e nan peyi m m ap tounen. Pase m pa gen kay deyò mwen, m pa konn pèsonn nan lòt peyi. Se Ayiti, se la m gen kay mwen, se la m viv, moun Nòdwès yo m cheri, moun Nòdès, moun nan Nò yo. Sa vle di m ap tounen lakay mwen.